Yo di m jodi dimanch men m poko kwè. Paske jan m wè bagay yo ye la. Jodi dimanch, m sanble lan jou samdi m ye la. Oh! Se pa ti bèf? Yo, e mwen wi. Sa w chèch konsa? Misye pral kraze peyi a. Koze pa pou ou m pral di w menn. Kòman sa ye? Nèg la nèg koze. Ou konnen jodi a dimanch, ou konnen chak dimanch se anivèsè m. W ap chita oubyen? Ou konprann sa m di w la? Chak dimanch se anivèsè m. M ale lakay vwazin nan menn. Misye pral kraze peyi a. Ou konnen chak dimanch anivèsè m toujou manje lakay moun yo paske fò yo toujou ban m kado chak dimanch. Epi pandan m ap manje konsa menn, m ap manje, ou konnen gon poul kale fre men nan, li fre men nan bouch mwen menn li pran manje a. Sa ka fèt vre wi menn. Sa ka fèt pase. Vrèman vre menn, ou konn fi a k ret anba a? Wi, Josline. Sa de pyè koupe a. Adje! Lè w rive anba a, kote k gen bandi yo menn. Katouch ki te gen la. Zam pete, pete, pete. Lè m kanpe pi wo, premye moun m wè k ap kouri vin nan wè m. Pete kouri, pete kouri. Monchè, m sezi. Manzè. Manzè rive sou mwen, pete kouri, m ap mande sa li di m pa janm ba l ale. Sa w di an ka verite vre wi. Paske maten an, ou konnen jodi a anivèsè m, fò m mache lakay tout moun bay chak dimanch anivèsè m ye. E pandan m ap mache anba a menm m tande 2 moun ap joure. Ou raple w fi ki te fè operasyon an? Wi, wi. Jacqueline. Jacqueline. Epi On lòt ti kadè m tande wòch, wòch, wòch. Ki moun ou konnen k ap voye wòch la? Jacqueline. Fi ki te fè operasyon koupe 2 men nan wi men. Sa ka fèt vre wi men se mwen ki te deranje w kote w te ye a monchè mèsi wi. Non monchè rete toujou gen toujou wi. Non monchè.